di baz, paix à ton âme. Shit, man, kiyès sa? Kouzen. Sa k gen la menm? Kote w la? M bezwen w kounya a kouzen. Yo, sa w genyen menm? Ah monchè, kouzen, m gon bagay enpòtan pou ou kouzen, ou ka vin lakay la kounya la kouzen. Ebyen ok baz mwen, sa m ap voye sou kounya. M bezwen w kounya la kouzen. Ya menm, sa w ban m 10 minit. Ok, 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 m ap tann ou. Shit man! Shit! Kot salopri a fè la? Sa k te pouse m al pran apèl sa? M gentan wè misye mouri wi man. Pa gen pwoblèm baz. M ap tounen pou ou ankò. Pa gen pwoblèm. Sa fèt. M poze menm. Yo menm, ou fè kè m sote menm. Sa w genyen menm? M rele w, m rele w, m rele w menn. Kote w te ye la? Yo, m te nan misyon kouzen menm. M te nan, yo, ou te, sa w genyen kouzen? M te nan misyon. Kouzen vini. N ale baz, n al pale lòt bò. Gade yon nèg mesye. Kouzen. Sa pase? Chè baz, si w ap pale avè m, pale avè m menm, paske m pa gen twò tan nan men m. Monchè, m rele w. Ou konnen bagay yo pa bon pou ou nan lari a menm, m rele w. Nan travay la y ap pran moun, yo pran plizyè moun deja menm. M panse a ou menm, m bay non w nan aplika, m ap ou bezwen pou fè aplikasyon an, pou w ka antre nan travay la mesye. Kòmsi kouzen menm? Ou pran telefòn ou, w al chache nonm kote l te ye a menn, kounye a pou w rele m pou travay menn. Pou m fucking travay? Pandan ke menn, m nan misyon m baz. Misyon? Ki misyon sa frè m? An, m rele w pou m ofri w yon travay pou retire kò w nan lari a e sa w di m menm? Yow, nèg yo te bat mwen baz. Nèg yo ki te manke touye m nan zo, ki te manke detwi lavi m nan zo. M kontra youn jodi a menn. Ki kontra youn? Baz. Oh. Pandan menn. Waw tèt mwen poze la, paske m santi bakou sa te domine m, lakou a te tèlman abandone kòmsi se yon kote moun pa rete. Tandi ke lè w gade wè w gen bèl pitit fi k ap fè tout frekantasyon, yon pakèt zanmi k ap antre, gen de lè e la yo vin chita, yo pale ap yo pale. Yo sipoze fè lakou pou omwen si timoun nan al nan lari a l parèt fou. Men lè w zanmi vin kote l tousè, fò yo kapab wè ki kote l rete tou, kote l rete a kòman l ye tou. E m kapab di sa k fè m pa dekouraje a sa m ap fè a, paske tout sa m ap fè a se pou kilti m ap fè yo. Nan premye tan m pa t gen espwa pou li menm, pou eta m te wè li. Men m pa konnen, m genlè, m pa konnen kòm m pa mache anpil zanmi, yo genlè ba l kèk konsèy tou. Paske m santi figi a ap retounen. E m santi li gon lajwa sou kè l m pa konnen. Yow, pandan m pral blo tèt misye menn, ou jwenn mwayen menn pou rele m konsa menn. M rele w pou m ofri w yon djòb menn. K ap bon pou ou, k ap retire w nan lari avèk tenten sa nan men w lan. Tenten? Oh, e pa tenten l ye? Tenten? E pa tenten l ye? Fanmi ese. E m ap di w sa papa, nèg sa yo montre nan lakou m nan pa mennen bagay sa avè w tande papa. Fanmi ap toujou rete fanmi menn. Ou kwè sa w fè la? Tonnè boule baz m ta swe tire w tounen. Bondye tande m baz. Mèd! Ou t ap tiye m tou wè l ap tiye m nan. E sou mwen se baz m fout on tchas. Non e vre m serye baz. Tchouko wè pa w gade zam sou mwen? M pa gade sou nou baz. M di w m ka fout on tchas. Antouka fè m wè menn. Pa janm fè m sa ankò tande apa. Pa janm vin la ankò tande menn. Se sa m ap di w. Si w gen yon timoun, ba yon bèl timoun, w ap wè nenpòt lè gen moun. Si w gen yon nèg ou te renmen, ou te renmen avèk li, se chwazi li chwazi w, ou te chwazi li te renmen. Si li gon degre li pa vle w, sa pa ka tiye tèt ou. Se pa lafen di monn. Lavi a toujou woz pou yon jèn timoun. Oke? Nèg la vle fè chemen l, kite l fè chemen l. Si l vle rete avè w, l ap rete. E si l pa vle rete tou, sa w fè a, kriye w ap kriye, fè tenten, e pa sa k ap fè l tounen avèk ou. Ok M byen kontan. Kòm mwen menm tou, yon sèl bagay m fè, priye m konn priye, m konnen m priye Bondye ase byen. M te di Bondye pa kite m pèdi pitit mwen. E sa fè m mete l alèz. M di kèlkeswa sa l bezwen, mande m li paske se pou li m ap fè la. Se sèl la. Sa l bezwen mande m li. Pou l pa wè anyen nan mezanmi pou l pa egare. Antouka, m byen kontan. M wè figi a chanje. Ok, Ti Mari, ou menm poze kò w la. Nan 15 jou ankò, m konnen nou pral frape. Ay, chak fwa m manyen w la, se yon 50 dola m fè ekonomi. Paske fò m ta peye 50 dola fè zèb la. Kenbe la, se m pa pè kò mwen, se Ayisyen m ye. Ayiti m sòti. Sonje lè w te gen maladi w la la, lè yo te kale w la la, e mwen te resevwa w la, kounye a ou Ok, m konprann sa. Enben, bon m di w bagay, se rezon sa menm ki fè ke baz m pa fout w yon tchas la, menn. Paske ou deranje m, zo. Al lakay ou papa, menn. Lè konsa, plis m ta gentan fin a tenten an, menn. Al lakay ou, menn. Gade tèt misye menn, gade sa, gade sa sa wè la tou. Pa gen pwoblèm non frè m. Pito e yo ki te nan tèt ou, pase sa ki te nan men w lan. Pa vin la ankò tande frè m. Enben oke frè m, si w pa chanje w ap trennen pou bagay sa tande papa. Vin la vin gate san moun la, yo fri nèg la yon djòb l ap fè rara menn. Poze monchè. Fuck man. Kleren m ap pran la menn. Nèg la gate san moun menn. Nèg la pa fè anyen li nan lari avèk yon fucking zam nan menl yo bal yon travay lap fè rara menn. Damn. Pa gaspiye tanm pou granmesi menn al rele bòs fè makak menn pou yon nèg ki pa menm sou sa menn. Monchè James ann kanpe la n pale men. Pale avè m non, sa k tonbe? Monchè m kontan ti mache sa n fè antre nou an men. Men nou pale anpil bagay pandan n ap mache an men nou potko antre nan 3 sijè m te bezwen pale ansanm avè w la men. Ok. Monchè James, se pou 3 rezon men. Antanke zanmi w ki leve ansanm avè w, zanmi danfans ou men. Ok. Ou konnen men, ou fè m 3 bagay m pa renmen men. Sa l ye la? James, m pa ka nan ipokrizi ansanm avè w. Premyèman, ou pa ka di m men, se zanmi m ou ye, pou w ap ouvri yon biznis men, m la men m pa konnen men. Ok, sa se premye rezon an? Wi. Ok, m ap tande dezyèm nan. Non, ou mèt pale, di m, ban m rezon ki koz sa men, èske ou retire m nan lis zanmi w m pa konnen, jis pale ansanm avè m men. Monchè, ban m di w yon bagay baz. M ka konprann sa, se vre mwen ouvè biznis lan ke mwen pa di w, men se pa fòt mwen. Rezon an senp. Paske, aprè tout sa ki te fin pase yo, m ap eseye pale ansanm avèk ou pou m te ka eseye konvenk ou, ou pa janm eseye tande m. So, ou vin rive nan yon moman, m santi ke ou bay plezi plis enpòtan nan lavi w. E se youn nan rezon ki te fè ke m jis ouvri biznis lan ke m pa di w. Pa gen pwoblèm avèk sa, men fò w konnen lavi an gen plezi ladan tou, ou pa ka kite strès ap touye w a chak segonn. Ok patnè m, m konprann sa w di an. Nan lavi, fòk ou gen plezi. Men pandan ke w ap pran plezi an, li toujou bon pou akonpanye plezi an avèk yon bagay ki pozitif. Dezyèmman, James. Ok. E Leila? Mennaj mwen. Kounya la, w ap fè m sekrè kounya. Kijan m fè w sekrè an? Ou pa ka di m se zanmi w James, pou gen yon mennaj, ou oblije fè m sekrè nan sa menn. Ban m di w yon bagay Angie, m pa fè w sekrè baz. Ou konnen mwen menm ansanm avèk ou, nou leve ansanm, nou fè high school ansanm, e nou menm move nan kolèj la ansanm. So, se tout bagay ki ap pase antre ou menm, Deyou e Katie an ki vin mete tout deziyon sa yo. Ou panse antanke patnè m t ap gon mennaj pou m pa prezante w li? E sa w fè la? Bon, m ka konprann m fè l, men gon sikonstans ki fè m fè l. Ebyen ok, m pa gen pwoblèm, ou konnen ke nenpòt sa w di m ap toujou aksepte l. Pitit, avan yè m tèlman renmen aksyon w fè sou tab la, e kounya m kòmanse wè Katie pa m nan. Ou serye Leila? Ebyen ou pa t ap gade chak pawòl ou di m ri. Ou serye Leila? E ou konn yon bagay? Malgre tout bagay sa yo k ap pase a, m toujou renmen NJ. M santi sa wi, jan w t ap plede gade l anba vè la. Ou menm sa. Oh, ou oblije, pafwa ou oblije fè jan de aksyon sa yo pou moun nan rantre nan bon sans li. E ou konn yon bagay Leila, malgre tout sa yo, m still renmen NJ wi. M pa konn sa k fè sa. M santi sa, jan w t ap gade l anba vè la tou. Antouka li pat mal menm non. Ti chemiz li byen bèl sou li. M te renmen ti chemiz vè ki te sou li a nèt. Li te tire a 4 epeng. Antouka, m pa. Se mennaj mwen wi yo di w. Mè wi, mè wi, kounya l pa ex ankò. Ex! Li te tire a 4 epeng. Pitit, li pa ti jèn jan non nèg la jis franchman m santi m ta vole sou tab la m al fè yon ti bo pou li m konnen. Oulala! Wi, li fè cho pitit. Ou vle al achte yon bagay pou bwè? M prale, ou pap pran anyen? Non, m pa swaf, m oke. M oke manman, m ap vini. Enben oke, m ap tann ou bebe. Dakò kè. Twazyèmman. Ok. Ou pa patnè m non. Sa k fè w di sa menm? Rezon an, Ou konnen mwen ak Ketty pa nan amoni nan moman an. M pa kwè si w t ap fè yon dine lakay ou, ou konnen Ketty ap la pou w envite m nan dine a pou m pran tout wont sa yo menn. Monchè, pou m onèt ansanm avèk ou, Leïla te di m l ap envite yon zanmi l, men m pa t janm konnen si se Ketty. E m konnen nan moman ou menm avèk Ketty se lèt a sitwon. M pa t ap janm oze fè yon bagay konsa. Men se jis sa pase konsa. Epi, m panse tout sa k fèt nan lavi an fèt pou yon rezon. James, ou pa wè de imilyasyon m pran lakay ou menn? Ou konnen dèfwa gen imilyasyon w pran li ede w pou w chanje mindset ou. Pase pandan ke ou te vin lakay la, ou wè Ketty te la, l ap pale l voye ti pwen sou ou a. Ou konnen sa ap ede w tou. At least, w al panse yon lòt jan jiskaske w pran men w. Tout sa w ap resite ban mwen an la menn, se pwezi yo ye menn. Aprè dine sa menn, m al dòmi. M fè kochma menn. Chak kout pik Ketty ban mwen pandan m sou tab lan menn. Se avè m l ap pale menn. Se pa de ou avèk Leïla non menn. An reyalite ou ka panse l ap pale avè w epi l pa pale avè w dirèkteman. James, fò m ta osi egare pou m pa tande Ketty, pou m pa ta wè Ketty se avè m l ap pale menn. Men ban m di w yon bagay baz. An reyalite konsa baz, ou sonje Leïla depi nan high school m te renmen l, m vin jwenn chans lan la m ansanm avè l. Lè w ap byen gade, ou pa wè si ou menm avèk Ketty nou tounen ansanm epi mwen menm avèk Leïla jan sa pral bèl baz. Monchè, aprè imilyasyon sa m pran la menn, e patnè m ou ye menn, ou konnen mwen avè w nou pa ka fache malgre tout sa w fè m. Ooh, alon chalè. Oh. Sa se pa Ketty m nan? Ooh, ala m gen chans rankontre ak ti kòmè sa papa. An m al fè yon ti salye l. Oh sista, sista pa fè sa cheri, pa fè sa. Oh, pa fè sa, pa fè sa. Salut Ketty. Ketty, pa fè sa. Jan w saj konsa, m ap salye w pa reponn. Toujou bèl. Bon, ou ta sipoze wè m pou salye m Ketty, kòman fè ke m ap salye w w ap kouri Ketty? Sa w te gentan gen la? Bon, w gen byen w nan men m epi ou wè m ou pa ka salye m, m ap di m mèsi. M ap jere yon byen ki si enpòtan pou ou konsa. Kote w soti? Kòman kote m soti an Ketty? Se de mòn ki pa kontre wi, men de kretyen vivan kontre. E. Sa vle di, sa vle di eta sa jèn fi kounye a yo ye? Kòman yo ye cheri? Ah, ou wè m pa sou sa. M jis wè w e sa fè m plezi m gen yon matlòt isi trè eklere tankou w. Oh, sa e pa de youn. Sa l vin chache la? James, m ap dòmi, m ap panse avèk sa k rive an men. Gade imilyasyon pou jèn gason mesye. Men malerezman m t ap gade bagay la m pa t ka fè anyen non baz. Monchè, James, lè Ketty vini ankò men, Li tèlman atire m, tout nanm mwen soti sou mwen menm. Non sèlman, lè m leve m al bay akolad la, se yon fason menm pou m wè si m te ka kontinye yon konvèsasyon ansanm avè li menm. Monchè, m p ap ba w manti, si sa te rive fèt, m t ap kontan, baz. Bon, James, sa pa anyen ankò. Lè m fin pran premye kout pik lan nan akolad lan. Nou fini menm jan cheri. Nou sanble a jumelle. Ban m di w pawòl. Kòm e ou k kanpe m sou wout mwen. Yes. Sa vle di yon jèn fi tankou w, ou pa wè l t ap mye pou w ta chache chimen lekòl? Ou pa panse sa? Bla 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 bla. Se moralis ou ye? Sa vle di ou panse gen yon nèg nan vi w, se sa? Yes. Wendy pa bezwen w ti cheri. Sa k di w l pa bezwen m Ketty? Li k rakonte w sa kòm dènyèman li fè m ke m konnen li te kwaze avè w. Sa w te panse? Ke w ta pral kraze relasyon an? An, ou rele sa yon relasyon? Yes, m rele l yon relasyon. Pito m, an, relasyon. Sa vle di, ou panse yon nèg tankou Wendy t ap bezwen w? Sa l gen l pa ka bezwen m nan? E pa yon fanm mwen ye? Mwen pa gen yon bagay nan mitan janm mwen Ketty. Fant. E fant. Fant kisa? Sa vle di, ou panse yon nèg tankou Wendy ki gen sèvo, ki al lekòl. Ou fanm pase m Ketty. Ou fanm pase m jan m ap gade w la. M pa wè fanm nan non. M pa wè fanm nan non. Pitit, ou wè l t ap mye pou ta chache yon lòt bagay pou regle? Kite bouda Wendy an repo. Kite bouda Wendy an repo. Wendy se pou mwen l ye. E l ap toujou ret pou mwen. Sa w pa vle wè a. Ketty la ferme! La ferme! Pe la. Shut up! Shut up! La ferme. Lage mwen tifi. Ou ban mwen raje w te ye. Ou poko janm wè sa k gen la. Nou fèk kare kòmanse wè. Wè si se pat nan lari nou te ye, se mwen k konn sa m t ap fè w. Vermine à queue. Monchè James, dezyèm kout pik mwen pran, se lè n ap bay sante an sou tab lan. Epi lè m vire pou m al bay Ketty, li rezye m. E bagay sa ki plis frikat mwen menm. Monchè, bagay la te stresan vre wi, m t ap swiv li, men m pa t vle di anyen. Ou wè m pa t ka pale menn. Ou wè alò t ap di Angie ok, m di a m ok menn. Men antouka menn, Ketty gon jan li won menn. Aww! Monchè, m ta swete menn nou fè yon lòt rankont ankò menn pou m te ka rankontre Ketty ankò menn. Yo, m pap ba w manti, m ta renmen rankont sa fèt e m ta renmen wè m avèk Ketty tounen ansanm baz. Monchè menn, l ap fin ta menn, n ap mache lontan menn, m byen kontan rankont nou fè jodi a menn, sa fè lontan menn. M kontan pale a tou wi menn, let's go menn. Ebyen James menn. Sale pute! Apa se yon anraje tifi sa ye? Kot Leila? Ketty? Ketty m ok? Kote w te ye ou menm depi tann dat sa? Pitit m wè tout bagay. M wè tout bagay. Ou wè tout bagay pou kite fanm anraje sa vin. M te jis devore m wi pitit. M te jis bezwen ase de prèv pou Angie. Pitit m pa ka rete ann ale pitit. Ann ale. Kalme w, kalme w, kalme w. Mezanmi, bagay Angie sa ap mennen m lwen wi. Piga yo rele polis non. Fò di m te wè lòt ti vèmin nan ansanm avèk li. Mezanmi. Ah, m t ap montre l yon bagay. Si se pa t nan andwa sa nou te ye la, e mwen k konnen sa m t ap fè. M gentan bouke wi. Ketty, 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 tonnè! Ban m kouri al lakay la. Ban m fè la. Pou si yo ta rele polis. Yayayay. Se wout la e 3 nèg li pran wi. Yo, wout la laj wi papa, chache yon kote w pase menn. Wout la laj, e la pou m pase, e la twotwa ye. Kote w pral pase an? Ban m pase. Gade misye. James, misye sanble a kouzen Tchouko a menn. Yo, kouzen Tchouko ye menn. Ou pa konn wè misye a Tchouko? Jan m wè nèg sa yo la, sanble yo ki te bimen Tchouko a. M ap depoze pil kesyon la mwen, m pap reponn yon mèd la baz. Jan m wè a, e nèg yo te bimen tchouko a. M pa pral reponn anyen la pou nèg yo pa vin kale m la, m deja pou kò m deja. Yo, se kouzen Tchouko ye menn, n ap pale avè w. Kiyès ki Tchouko la frè m? Ou si w pa konn Tchouko? Yo, m pa konn anyen de bagay Tchouko la menn. Fè wout la mwen ban m pase papa avèk Tchouko nan. Ey, bay misye pase non. Tout jenn gason fin fou nan peyi ap pale de Tchouko. James, kwè m si w vle, tonnè boule m misye se kouzen Tchouko l ye menn. Yo menn, ou cho misye se kouzen Tchouko menn? Pou m di w m konn wè nèg yo ansanm menn. M pa kwè sa non menn. Ou wè misye kanpe ap tande nou menn. Yo, yo! Kanpe m pale w baz. Yo! Kanpe m vin pale w menn. Yo! Yo! Gwosè nèg sa yo la kouri konsa. Tonnè boule si l te kanpe m t ap fann li. Yo! Ah, boutèy mwen tonbe. Lè nèg sa te pase woulo sou Tchouko a. Boutèy mwen tonbe. M te pral di m te kouzen salopri a pou nèg yo vin bat mwen, vin fè menm kaka sa tou. E pa vre mwen m ap kenbe zam mwen menm. Nèg yo genlè nan mouda m. Jete m. Ouf! Long journée. Oh shit, kòman m fè toujou ap fè erè sa mesye? M soti m pa tcheke mailbox lan menm. Tout jounen m ap fè yon sèl erè mesye.